So, m pa ka kont yo. Men mwen menm, si m ap dèyè chèche yon bagay pou n ale, pou m pale de rap, pou m santi m nan anbyans, sa m ap fè ki pwofesyon m nan ki se rap, se Franco Love m ap gade. Big up Franco Love. Mèsi anpil frè m so nou fè l nan objektif wè jodi a la se pa tout moun ki konn gen chans wè Fantom nan yon live ap pale ak moun. Se pa tout moun ki konn wè Fantom de fas oubyen ou tcheke l nan Ridicole la ou jwenn li oubyen nan Chavannes nan ou jwenn li non. Gen de moun gon kredibilite ou genyen, jodi a ou gen dwa anvi wè Fantom, ou anvi pale ak Fantom, ou anvi gen ideyoloji Fantom pou konn sa Fantom panse. M panse Fantom son nèg ki goumen pou rap kreyòl anpil anpil anpil. Ki bay swèl e jodi a chak fwa yon sijè ap pale de rap m toujou konn son plezi se sak fè ou menm tou mwen pranw mwen chwaziw kòm envite m konnen ou pap refize sa paske sa se domèn paw ou toujou gen plis bagay pou di monchè an palan de konsekans ki sot pale m pa konnen si w gen kèk ti kesyon kèk ti bagay ou ka poze oubyen kèk ti bagay ou ka di ou menm. M gen pou m di konsekans, konsekans afè pam respè nèg m renmen anpil so m renmen a misye nou gon karyè nou gon pase. Se nou fon pil bagay ansanm. So respè pou konsekans big up man. So mwen menm sa m pral di a map just di l kategorikman. Gen de gon bagay map klarifye pou e konsekans. M pa vle konsekans di mouvman. Rap state pa yon mouvman. Andan yon mouvman ou pa ka gen yon lòt mouvman. Osito gen yon mouvman andan yon lòt mouvman, sa vle di l pral opoze, pral gen yon bif ant mouvman ki te la avan an plis nouvo mouvman ki kreye andan mouvman an. Ok. Ou wè konprann sa m di w lan? Nèg yo jan m te di w nan, nèg yo just ap fè rap ayisyen nan yon lòt peyi. Se konsa l ye. Kategorikman e konsa l ye. Si nèg yo t ap fè rap ameriken, yo pa t ap chante, yo pa t ap rap menm jan avè nou. Nèg yo tèlman, nèg yo tèlman t ap swiv nou, yo pran, w ap wè yo men gen stil Franco Love, w ap wè gen stil Fantom, gen stil Konsekans, gen stil lòt moun. Se pa pou derespekte nèg m di w non, nèg yo fò. W ap wè gen nan nèg ki gen stil nèg Rockfam. W ap wè gen nan nèg ki gen stil nèg Barikad. W ap wè gen nan nèg ki gen stil Masters. W ap wè gen nan nèg ki gen stil Mystic 703. W ap wè se kòmsi se kopi konfòm nèg ki te pyonye nan mouvman yo. W ap wè gen nèg ki gen stil Fnè, Magic Click. Men menm jan an tou nèg yo ap pale m de rap state, rap state si jan yap di l la li fè anpil nèg ki tap rap serye Ayiti vin pa rap isit ankò kap rap ki kontinye ap rap ki rantre kò yo nan rap state la la wi ki pap rap ankò. Pase mwen menm e pa disrespect li ye m te konn Cleon lè lap rap mesye. Map gad Cleon kap rap kounya m te konn Cleon lè l te Ayiti mesye e pa menm foug la se pa menm mizè a Monchè, monchè, monchè m pap kanpe w, m pap kanpe w non banm on mosyon sou sa. E gen 2 bagay ou di la ki atire atansyon m anpil. Nèg k ap fè rap state jounen jodi a, sa yo rele mouvman oubyen rap state lan, fòk nou di, anpil nan yo avan menm yo te fè, yo te pran inisyativ rap state, se de nèg ki t ap viv Ayiti, ki te gentan ap konsome Barikad anpil, ki te gentan ap konsome Rockfam, se anpil nan nèg ki t ap konsome Masters, ki t ap konsome yon seri de ansyen rapè, ki moute avèk ideyoloji n ap fè a anba a, yo vwayaje, yo kontinye fè l anlè a. Paske a kiyès rap te kòmanse? Rap modèn nan, rap nou te vin gen an, li fèt apati de goumen pou sa w kwè, Rockfam Barikad, vin gen Mistik, Magic Click, Pick Up Click, yon pakèt lòt gwoup. Nou pa bliye Chaka Dream. Èske w konprann mwen? Nou pa bliye Chaka Dream se yon bagay, e Masters se yon pakèt bagay lòt nèg non. Men, rap la vin gon mouvman ki stab, ki vin gon respè li apati de Barikad e Rockfam. M dakò, m dakò. Sa m panse anpil nan nèg tou ki anba live lan la ap aksepte l. Paske jenerasyon k ap konsome nou jodi a, e anpil nan yo se jenerasyon Barikad avèk Rockfam kreye a. Èske w konprann? Se jenerasyon sa a. Enben se menm jenerasyon sa a tou ki vwayaje k al viv Etazini an. Men yon lòt bagay ankò m pral di w. Mwen m respekte, ou wè m di w gen anpil nèg k ap rap isi a la, m ba yo respè, m renmen yo. M renmen jan yo rap, m renmen tande yo. M te di w tankou patnè a, m te di w ki gen emisyon, ki t al nan Ayiti, ki te fè konkou a. Misye Jean ta Rockfam, m renmen misye, m renmen Big Fa, m renmen Topson, Master Brain, sa e rapè pa m bò isit. Men, si nèg yo t ap fè rap state, poukisa yo pa vann li la? Plen Ayiti, gen kominote ayisyèn la. Gen kominote ayisyen la. E pa vre, plen Ayisyen la. Chaje. Poukisa se Ayiti yo bezwen, poukisa se Ayiti yo bezwen al mennen? Lè y ap fè rap, si yo t ap fè rap state vre, poukisa lè yo fè yon hit, se Ayiti yo bezwen al jwe? Yo pa jwe la. Bon, m panse nèg yo la. M wè Max Flo anba live lan. Nèg k ap fè rap ayisyen, rap ayisyen an Ayiti a, li menm li fè rap la, non sèlman pou l monte vin la, vin bay levanjil tankou mwen menm, gen anpil nèg ki te fè rap tou pou gen viza pou vin stab isit wi. Ou konprann? Gen tout stab isit, m pa kritike yo because sa se te dènye chans nan lavi yo, yo pran l. M pa kritike yo pou sa. Ou konprann? Men, fò n pa bay tèt nou manti. Afè nèg ap di m rap state, m pa vle nèg di m gen rap state. Pa gen rap state. Ou pa dakò mouvman rap state? Dayè m pa vle nèg di m rap kreyòl tou. Nou fè rap ayisyen. Rap kreyòl nou te konn fè erè sa lè o debi lè n ap kòmanse n ap di rap kreyòl. Paske depi w di kreyòl ou di nèg. That's it. E Biggie Style, Biggie Style anba live lan la, li di m l ap swiv. Nou gen Maxo, nou gen Biggie Style, nou gen Big Fa. Lè w di rap kreyòl ou di nèg. Men lè w di rap ayisyen. Fantom, ou konn sa k ap bon la kounya? Men m wè tout nèg yo ap ekri. Ban m kouri reponn, ban m reponn, ban m kouri reponn 2 kesyon, 2 kesyon ti patnè a nèg yo te fanatik yo te poze a. Ann ale rapid, ann ale rapid. Premye nèg la te mande si nou toujou nan kòb Barikad fè n toujou bay fanmi. M p ap bay nou manti mesye. Barikad lè nèg yo fèk mouri an nou te bay fanmi yon sòm kòb pou l te kenbe sibveni a bezwen l. Sa ka rive Barikad vin ap fonksyone pandan nèg yo pa la a, ki p ap fè yon gwo kòb, ki p ap menm ka separe a tout moun ki nan Barikad la, kòman n ta pral fè pran ladan l pou n bay fanmi nèg yo? Sa ka rive fanmi nèg yo gen yon nesesite l frape pòt Fantom, li frape pòt Izolan, Brital, pèsonèlman nou jere yo. Men Barikad nan antrepriz la, li pa kontinye sibveni a bezwen moun yo. Sa li pa bay manti, nou pa bay manti. E li pa kapab tou. Pase lè w fè yon kontra Barikad ou ba l 3, 4 mil dola ameriken, li pa menm ase pou l peye chantè yo. Sa se youn. Nèg ki pale de pwodui atis. Si se jan de atis m wè la yo, Fantom pa bezwen pwodui yo. Jan de moun k ap fè rap kounya la yo, ti jèn k ap fè rap kounya yo, Fantom pa bezwen pwodui yo. Paske si se mizik sa a Barikad ak Rock-Fam t ap fè, rap pa t ap la jodi a. Paske rap, mizik nèg yo ap fè yo, yo pa gen fon, yo pa gen fòm. M pa gen pwoblèm a stil mizik nèg yo ap fè a non. Men èske ou ret nan reyalite yo? Non. Èske w gen disiplin Fantom gen depi 2004 a no jou pou l ap mennen nan game nan jiskaprezan? Pou l ap mache jwe tout kote a? Èske w gen menm bay Izolan pou l ap mache jiskaprezan pou non yo toujou ap lonmen? Ensi gen anpil lòt nèg tou. Èske w gen kapasite sa? Ou pa wè te gen anpil ansyen ki te nan goumen, nan goumen an epi yo rive yon kote yo frape pye yo pa ka pa kontinye souf yo pa long. So, pwodwi moun nan, epi pwodwi moun nan, kisa mesye nou genlè panse pwodwi moun nan se fasil. Pwodwi moun pa fasil menn. Fò w gen yon lebèl 1, pou w siyen yon moun anba lebèl ou, fòk ou ka sibveni a enpe nan bezwen l. Kòmsi ou ka ba l kay, lè w siyen kontra avè l, konbyen kòb pou w siyen kontra avè l? Menm jan w sot di a, lè w siyen kontra avèk e te siyen kontra a Joker, l pa di w men yon sòm kòb l ap ba w chak mwa? Kòman ou pral pwodwi jèn? Epi mòd jèn isi yo pa gen objektif a rap y ap fè yo. Yo pa gen vizyon, yo p ap fè mouvman tou. Pwen ba. Ou ka pran nèg yo, na retounen. Mezanmi respè pou nou. Respè, respè. Anpil, anpil, anpil respè jeneral. Yeah. Patisipe ladann ou se yon moun nan manb rap state yo. Poze kesyon ankò, sa kap fèt Fantom? Non, poze, poze. M mande w kisa w panse de rap state, kisa w deside, kisa w ap di nou jodi an de rap state? Men, jan w wè Fantom sot di an. Big Jan w wè Fantom sot di an. Wè Big Fa. Mwen pa. Fantom sot di an, se yon bagay ki fè sans. Kòman sa m di w la? Gen anpil nèg. Ou anfòm la? Sa w te pale avè m yè, but entèvansyon sa se pa mwen e ki pou fè li. But mwen menm sa ki enpòtan jodi an, m te di n ap fè yon emisyon sou rap state e nèg k ap fè rap nan state. Monchè, talè a la nou sot gen avi Konsekans, nou sot gen avi Fantom, e kiyès ankò poko gen moun ki rele prèske men la ou se nou tap pale avèk Black PJ la entènèt misye pat twò bon alò m pa konnen swa mwen menm m ta tcheke yon bagay sorry epi misye vin m pèdi nan live yo men nap repran misye kanmenm men jiska prezan e Big Fa kòman w ye e kòman w konsevwa mouvman rap state la kote mouvman sa pran nesans kiyès ki vin avèl epi a ki enterè nou fè rap state èske rap state egziste vrèman pandan ke tout moun ap di yo pa e pa tout moun non alò gen moun ki di nèg nou just ap fè rap ayisyen nan state but nou yo pa dakò avèk konsèp rap state la ou menm sou kisa w ka di nou antanke yon rapè nan state. Bon avan tou men map salye tout moun ki anba live lan E map salye mentor mwen, yon nèg ke m grandi nan menl depi m tou piti nan ba Petchoz ke anvan depi anvan li te rapè, li te basketè man ki se jeneral la, ki se kòmsi yon gran frè m mwen. Map pwofite salye misye k anba la epi map salye w tou, map salye tout fanatik yo, tout sibè branche yo, drama anba live la tout moun. Bon, pou m kòmanse, map di mwen fonde Rap State, mwen kreye Rap State an 2013, Mwen kreye Rap State an 2013, apre kisa ki pap vin tonbe, kisa ki pap dat kanm vin tonbe. Epi mouvman fèt sou Facebook, mouvman fèt sou Facebook, epi menm avèk Jeneral ki la di yo, fò nou vin a yon non, men fò nou chache yon non menm pou tout nèg k ap fè state yo, bagay sa yo. Epi m di, you know what, m ap rele l Rap State. Bon, Rap State vin pran nesans an 2013, m ap blow up Rap State, m ap blow up Rap State. De la, anpil rapè vin jwenn mwen, anpil rapè tou antre nan mouvman an, Rap State, Rap State, Rap State. Epi bon, men jodi a men Rap State k ap fè anpil pale anpil, men jodi a men Rap State tou, anpil. Men la pou kò w, oubyen w te gen kèk kavalye avè w, kèk nèg ki konn rap, ou te mete nan antouraj ou? Bon, jan m te kòmanse la, m ka di kòmsi m te kòmanse la avèk alye, kòmsi de twa zanmi, de twa patnè, rapè ki close yo. Lè m ap pede blow up Rap State, Rap State, Rap State nan chak post. Epi kèk rapè ki zanmi m, kèk rapè ki fòk avè m, vin ap mete hashtag Rap State, Rap State, Rap State tout kote. Epi bon, non an vin mache, non an vin tonbe nan bouch moun Ayiti, epi bon, men Rap State frè m. Bon, èske èske w kapab di e e Biggie Style avèk Topson, èske ou te fè envitasyon a nèg sa yo nan Rap State, ou di mwen se nèg ki tande Rap State, yo just pote tèt yo, yo vin yo patisipe? Non, ban m di w, Rap State la, Rap State la, m kreye l, m pa kreye l pou tèt mwen, m kreye l pou tout nèg k ap viv nan State. Sa vle di, tout nèg k ap viv nan State, depi w vle fè Rap State, ou vle reprezante Rap State, depi nan State w ap viv, why not ou pa ka Rap State? So, se yon non k kreye epi tout moun, se ki vle reprezante l, just rantre ladan l. Men sa vle di, men dènyèman la yo, m pa twouve, bon, live la pran ti an kanpe. M la, m la, m ap tande w, live la k ap kole. Ok. Dènye moman la yo, mwen wè, e, mwen, m p ap ba w manti, a mon avis, m panse se te Biggie Style ki te kreye Rap State. Ay sa e sa m te panse. Men mwen m pa janm di l ankenn kote. Lè Rap State, lè Rap State, lè Rap State te dyaspora, avan li te dyaspora, sou li, m pa konn si w sonje El Abi Kolabo. El Abi Kolabo te kreye yon bagay ki te rele dyaspora anvan sa. Lè gwoup la vin kraze, kisa ki pa, vin pa gen kisa ki pa ankò, nou vin kreye yon bagay ki rele Rap State. But, si w te gen kisa ki hip hop, se te men menm, Max Flow, Master Brain, Topson, PJ The Boss, El Burro, se te nou 6 lan ki te kòm kòmsi nèg Florida, nèg k ap viv nan state ki te konn sou kisa ki hip hop, kòmsi ap fè ti diskisyon rap, bagay sa yo, epi apre sa, kisa ki hip hop vin tonbe, epi nou vin avèk Rap State, epi menm nèg sa yo ankò vin rejwenn mouvman an, epi boom, men Rap State. Men Rap State. E Fantom di li toujou la, men aktyèlman la, e Kisa w genyen avèk, kisa w kisa w konprann de moun ki di yo pa dakò avèk konsèp rap state la, pa egzanp Fantom sot di l la, yo pa dakò ak konsèp rap state, yo plis dakò avèk nou se de Ayisyen k ap fè rap nan state. Kisa w kisa w kisa w di ak moun ki pale konsa yo? Nou menm nan sosyete ayisyèn nan fò nou aprann respekte opinyon moun. Se sèl bagay ayisyen gen lakay yo kòmsi ke yo poko janm ka konprann. Sa vle di, poutèt ou Brezil, m Ajantin, yo toujou kòmsi bezwen gon konkirans, gon goumen, bon li pa ka konsa vre. Men m respekte opinyon pa moun, Fantom di li pa ka rap state pou li. Se opinyon Fantom. Se Fantom, se opinyon Fantom, tout moun gen dwa pou yo opine, tout moun gen dwa pou yo renmen sa yo vle. Men pou le ka, mwen menm m pa pral vin di ke m dakò a Fantom. M pap janm di sa paske se mouvman pa nou li ye nan state nan. So, tout moun gen opinyon pa yo, m respekte opinyon pa Fantom epi that's it, we move on. But pa gen anyen k ap kanpe rap state, rap state ret rap state for life. Oh, rap state rete rap state for life. Kèlkeswa on nèg on nèg renmen ideyoloji a, on nèg renmen ideyoloji a, oubyen l pa renmen l, but n ap n ap kontinye avèk rap state nou nou menm. For life. Ok. E talè a la konsekans te fon ti rale, e kisa w ka di de konsekans pa rapò avèk entèvansyon ke l te fè talè a? Bon, depi w wè move t ap pale, depi w wè konsekans ap pale de mwen, kèk mizik li pral sòti. Depi l fè kisa? Depi w wè l ap pale de mwen konsa, kèk mizik li pral sòti. Non, men ou te anba live lan, misye t ap pale, mwen mande w ki opinyon ou genyen de sa misye t ap di yo. Non, m pa gen agiman m pral fè sou konsekans, se ke m sòti Bapecho, m sòti DPC, m sòti nan yon blòk kòmsi m leve avè yon pakèt nèg terib, yon pakèt nèg kòmsi ki pa pè moun. Sa vle di, gen tanperaman m genyen, menm manman m konn ap di m sa, gen tanperaman m genyen, yo di a, e timoun Bapecho pou ta ye. Paske m gen yon tanperaman m grandi avè l, se konsa m te leve m jwenn tout nèg Bapecho grandi avè l. Yon tanperaman pa pè moun, nou p ap kouri sou moun. Nou p ap kouri pou moun. Sa vle di menm kote moun nan derespekte m nan, y ap fè w wè l. That's it. Misye te di yon bagay ke m pa renmen, epi m tcheke misye. M di mesye men sa l ye. Epi misye ap pale kòmsi men menm nan rap kreyòl, nan rap, nan tout nèg k ap fè rap Ayiti yo, se yon sèl nèg m janm kanpe nan vi m mande fè mizik. Se Fantom paske Fantom menm avèk Fantom man, nou go way back. Fantom konnen depi m timoun, se bon zanmi manman m, se yon bon zanmi fanmi an, tonton m te coach basketball Fantom, se yon bon zanmi fanmi an, se yon moun ki konn fanmi an byen, so se yon nèg ke fanmi m apresye. M te mande Fantom fè yon mizik, apre sa pa gen yon nèg nan rap ki ka di li pa mande fè yon mizik. Otoulèka, depi nèg yo monte nan Miami, yo toujou fè yon jan pou yo chache wè m. Nòmal. Ok. Èske, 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 paske, e lè w di konsa nèg pa, ou pa janm mande nèg fè mizik lan. E poukisa, èske se yon konplèks li ye? E ou konprann ke ou fò nan yon nivo, ou pa bezwen vizibilite nèg Ayiti pou w blow up tèt ou, ou dimwens ou pa kwè nan kolabo? Non, se pa pa kwè nan kolabo non, paske mwen menm, avan ke m te dyaspora, m t ap viv Ayiti. M te wè kòman kèk rapè konn ap pale de atis k ap viv Miami. Sa vle di depi nèg la monte kòmsi pou l fè featuring avèk kèk rapè, se kòmsi yo, nèg yo toujou di kòmsi atis dyaspora yo pa konn rap, yo pa gen flow, yo pa gen mizik, kòmsi yo pran nou pase anba pye. Nèg la gen dwa fè yon mizik avè w la Miami, l antre l fè yon mizik avè w la Miami, ou ba l kòb, ou shopping, ou ba l tenis, ou ba l tout bagay, epi kou l rive Ayiti, li pa fè anyen vre. Sa vle di, m konn wè tout bagay sa yo kòman y ap pase. So men menm, so men menm, m pa met tèt mwen nan kategori nèg sa yo, m konnen m fò, m konnen kòmsi yo, m rèd. Men m ret, m ret nan limit mwen, m fòk ak nèg pou m fòk, m fòk a Fantom paske m grandi avè l, m fòk a Blick paske se patnè m, m fòk a Izolan paske m grandi a nèg yo, m sot nan menm antouraj a nèg yo, m fòk avèk Topi X paske Topi X te Kafou Fèy, anvan l te Rock Fam, li te nan M1 Clan. So sa vle di ke se de nèg m fòk avè yo, m chwazi fòk avè yo paske se nèg kòmsi ki konnen m pèsonèlman. Ok. Bon, la, Men dènyèman ou te pale avè m, m pa konnen si m gen aksè pou m di sa w te di a la, konn emisyon an kijan l rele, se zewo tolerans. Zewo tolerans lan se zewo tole, zewo rans. Nou p ap vin fè tole sou moun. Big Fa fòk ou reyèl wi. Ok, antouka, Fantom nou pral rele w touswit aprè paske ou konnen chak aprè entèvansyon yon rapè n ap rele w. Wa di misye sa nan lè nou rele w. E ban m di w non. E kòmsi m si m pa twonpe m ou te di m ou pa nan mouvman ankò, ou kite mouvman, ou kanpe sou rap. Yeah, m poze kòmsi m chwazi kanpe paske te gen kèk ti bagay kòmsi yo di kanpe men m poze m. So, m ap regle lòt bagay, m ap regle lòt mouvman. So, si yon moun pa wè m kòmsi tèlman nan rap ankò, se paske m te menm chanje non m sou Instagram, m retire tout foto m. Se kèk fanatik ki di non, Big Fa ret Big Fa, ou kreye yon non deja, so ou pa ka retire non an. So, m oblije kòmsi rete, rete nan men menm. Rete nan men menm, m ap fè sa m gen m fè, jere fanmi m. Alo? Yeah, yeah, m la, m ap tande w, wi. Yeah, yeah, paske m te twouve l t ap koupe. Yo, enben, sa vle di, ou kanpe pou, ou kanpe pou yon ti tan, ou kanpe pou yon ti tan oubyen ou kanpe definitivman ou p ap fè rap ankò? Bon, rap man, pa gon atis ki ka di yo kite rap nèt paske se yon bagay ki nan ou, se yon bagay ki nan san w. So, men pou kounya m pa gen rap nan may mwen, m pa gen rap nan tèt mwen pou kounya, m just poze m. M pa konnen dans le futur man si m ap, si m ap, si m pa konnen dans le futur man si m ap retounen avèk rap, si m ap fè rap, but bon pou m reponn kesyon talè a de Fantom bay mouvman an. So, tout moun gen mouvman pa yo man. Tankou lè Barikad te fèk parèt, tout nèg yo parèt goumen pou sa w kwè man. Paske alepòk man, nèg ap monte kot DJ Fanfan al bay DJ Fanfan 100 dola pou l ba w yon beat sou yon kasèt. M pa konn si w sonje epòk sa yo Franco Love. Ah monchè, m konn tout bagay. Fanfan, li ba w enstrimantal sou yon kasèt, ou bay 100 dola, nèg ap konn tout bagay. M pa t patisipe paske m potko antre nan game men m konn eksperyans yo. Yo te gen yon gwo bwat menn, chak kou ale menn nan radyo al bwote l yo pran CD a yo lage l nan yon bwat, bagay sa yo, nèg yo te vin nan yon mouvman goumen pou sa w kwè pou rap la pase, ebyen, se menm bagay la pou rap state menn, se mouvman pa nou menn, grenn nan mounda n ap goumen pou sa n kwè menn, n ap pase. Ebyen ok monchè, e si gen yon pou mwen fè yon entèvansyon ankò, l ap toujou pi fasil pou fèt, e men nou menm la nou gentan gen anpil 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 bagay de ou la. Aprè Fantom, aprè Fantom, Aprè Fantom fin pale, si gon entèvansyon kòmsi ou ta renmen m fè, m ap toujou la m fè entèvansyon an paske a chak replik fòk gon repons. Monchè sa fè m plezi, sa fè m plezi anpil e lè m rele nou chak apa nou tout te di mwen nou moute abò, ou nou renmen inisyativ la. Monchè toujou rete anba live lan la, si gen kèk entèvansyon pou fè e w ap kapab fè l. Respè frè. Alèz, alèz. M ka di jodi a ou fè pati de rap state paske lè m di rap state m pa pale de mouvman rap state la non paske ou konnen mwen m pa konn bèvrin rap state la men ou se yon rapè ou se yon rapè k ap rap nan state e kisa w panse de mouvman rap state la kijan w pozisyone tèt ou nan mouvman rap state la? Mwen, mouvman an son, lè w byen panse de li, lè w panse de mouvman an son bèl mouvman li ye paske pou byen di w se e moun tankou Fantom, respè pou li, favorite rapè m, ou konprann, tankou lòt atis, gwo atis ki viv, k ap viv Ayiti yo, e yo menm ki menm, yo menm nan ki kreye mouvman atis la, yo jis pa konnen l, ou konprann? Paske si w ap vin la, si w ap vin la, w ap vin wè Big Stal, oswa w ap vin wè m, w ap vin wè Big Fa, ou p ap janm di, oh yeah, sa e ti rapè, sa e rapè sa yo, men kiyès misye bay. Non, w ap di konsa, e sa e nèg state yo, ou konprann? A yo, misye se Widen, misye fè mizik nan state la bagay konsa, so, e sa ki vin tankou nan tèt moun tou ki fè moun vin panse ok, sa son bèl mouvman l ap ye, si ou ka distenge de ki de kiyès nou ye, ou konprann sa m ap di w lan? Yes. So, m wè son bèl inisyativ li ye, ou konprann, jan Fantom di a, like, sa l di a fè anpil sans, ou konprann, paske, Reyalite sa n ap pale a se prèske reyalite Ayiti a bagay nou gen dwa mete ti sòs pa nou ladan l bagay nou vire l but se menm reyalite Ayiti a ou konprann but li gon pwen tou Fantom gon pwen tou but fò l ka konprann ke fò ka distenge si nou tout marasa nan sèl bagay then nou pap yo pap konn kiyès ki kiyès ou konprann so sa ke sa fè li bon tou nan yon sans ke yo ka distenge nou ou konprann ok sa e ti mesye state yo nèg yo fè afè pa yo sa e nèg Ayiti yo ou konprann paske lè nou Ayiti tou m kwè nou chak moun gen blak blòk pa yo e pa vre paske yo pa pran nou tout yo di konsa oh nou tout ansanm nèt non gen BPC gen lòt kote ou konprann tout gen Delma so e sa fè yo ka distenge nou yeah se sa fè yo ka distenge nou but Fantom fè anpil sans ou konprann but yeah so e pwen pa m nan sa. Ou konprann like m wè Bon, mouvman bèl mouvman li tap dènyèman, dènyèman te gen yon ti tole, yon ti monte desann sou kestyon rap state lan. Donk, m pa konnen egzakteman ki kote l te soti, kiyès ki te vin avèk li, m te konnen ke Topson te nan, m pa ka di bif non, ki yo chak nèg t ap eseye voye toya. Men ki kote, ok, kòm n ap fè yon mouvman ansanm, chak nèg ap fè yon mouvman, nou ta n ap fè yon mouvman pou rap kreyòl, se ke mwen, se pa ke m gen pwoblèm avèk ti bif, kòmsi w konnen rap se yon mouvman konsa, men m bezwen konnen egzakteman ki kote sa a soti, ki kote game sa a te soti, ti mezantant ki te gen antre nou menm kòm nèg k ap fè rap nan state, ki kote mezantant lan te soti, kiyès ki te deklenche l, kote l te soti. Ok, so, mwen, m se yon moun tankou, m pa renmen like mouvman fake. Misye di konsa e li menm ki best nan state la bagay konsa. Ou konprann? M pa gen pwoblèm avèk sa but pwoblèm, ou konprann? But lò, si w di sa lè w Ayiti oswa lè w ap fè entèvyou w ap pale nan live ou di sa, fò w ka di sa tou lè w wè m, ou konprann? Lè misye wè m, li fè m feel e li di m ke nou ansanm. Ou konprann? Li di tout moun, depi l wè tout moun se bèl akolad ba yo. E si l ta wè mwen menm ansanm avè l jodi a, l ap di, oh, Witten, e mwen menm avè w k pi fò nan state la, boum, boum, boum. But, si l te kou al yon lòt kote. La w ap pale de Topson. Yeah, non, m ap esplike w kijan an bif la vin kòmanse. Ou konprann? So, misye di, si l te kou misye ta wè m la jodi a, l ap di m konsa, yo, ou wè ou menm, e mwen menm avè w k ap mennen nan state la kounye a bagay. But, si m pa la, s on lòt e pawòl l ap pale, ou konprann? So, l ale Ayiti, li fè emisyon, li di, yo, e li menm ki pi fò, se li menm ki this, se li menm ki that. M di, yo, kijan pou m al fè kite w ap pale de mwen nan figi m, si m pa di yon bagay? Sa vle di mwen menm, sa w di a se verite. Ou konprann? Like, e ou k pi fò vre. So, e sa k fè m di misye dekwa pou m te, pou m pwouv tèt mwen. Ou konprann? Ke m se youn nan best yo tou, ou konprann? Men ou pa dakò avèk dosye ke misye pi fò a, non? Ou pa dakò sa? Non, nenpòt moun gen opinyon pa w, ou ka di, si yon, pa gon nèg ki ta kanpe vre pou ap di non, e pa mwen k pi fò. Tout moun ap toujou di e yo k pi fò. But, non, mwen m pa konsa non, papa, m pa konsa non. M pa janm di m pi fò. M pa konsa. Yo, Franco, Lè w di tout moun nan, mwen menm m pa janm di mwen pi fò. M di, like, yo, son dwa ke w genyen. But mwen m pa janm di m pi fò. M toujou di m se yon nèg ki fò. M konn pwen fò m. But ou menm, ou te vle montre misye ke lè l ap di se li ki pi fò a, gen lòt nèg ki pi fò pase l oubyen gen lòt nèg ki nan menm nivo avè l. Ou konprann, gen moun ki pi fò pase w, so aranje bouch ou lè w ap pale, ou konprann sa m ap di w lan? E si w kanpe nan figi tout moun, nan yon kay plen moun, w ap joure tout moun anndan kay la, pa gen moun ki di w anyen. Sa vle di yo, Ou son, ou son, an tèt, ou son, yeah, ou son, on gwo moun, ou konprann sa m ap di w lan, so e sa k fè, mwen menm fò m te di yon bagay, paske pa gen moun ki pral ki tire kout pwen sou mwen, epi mwen menm, m jis kanpe nan yon ti kwen m pa fè anyen, ou konprann? M dakò. Monchè, e ou gen anpil talan, fò m di w sa m tande w. Mwen m pa nèg ki eseye. Kòmsi, ou konn kijan rap ye? Menm si w wè nèg la pa tcheke sou nèg la, li pa ekri l, li pa rele l, li konsome l. E li konn valè chak grenn nèg. Mwen m son nèg konsa m ye. M son nèg ki konsome tout nèg. E sa fè kèlkeswa mizik rap ou wè k ap jwe la, menm si se te ansyèn jenerasyon oubyen jenerasyon ke nou ye jodi an la, w ap wè Franco Love ap chante tout pati nèg yo. M son nèg ki konsome nèg anpil. Mwen m konsome, m pa bezwen tcheke sou nèg la. Men lè yo pale m de entèl, m konn kiyès entèl ye. Bon, monchè, e, ou konnen nou fè emisyon an jodi an la, n ap pran anpil atis, Biggy Style poko pale, nou poko wè Topson, e Big Fa pale deja, e si Pi Chris la li ka toujou vin pale, e jiskaprezan m wè Big Fa ap di rap state li ye, nou gen pou nou pran, e, pou nou pran P-G, e, nou te pran l deja talè a, but li p ap byen pase, n ap rele l ankò. Ok, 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 men pa gen pwoblèm. Se k ap fèt, e Withem tou, tout nèg yo di rap state li ye, Drama rap state li ye, e Black PJ rap state li ye. E kisa w panse de opinyon Big Fa e kòm timoun ki di l leve nan men w bay? Bon, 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 banm pale nan. Drama ou menm ret nan bagay video, se video ou konn fè. Poze w menm. Banm pale, banm pale, nèg k ap di de bagay pi fò, m pa pale de pi fò, m ap vin sou ou wi. M pa janm di m pi fò. Blan lè l pale w, l pale w de chif. Si e sa Jordan t ap ret anlè nèt, nou pa t ap janm pale de Kobe, LeBron James pa t ap janm ta sa l ye a. LeBron James depase Kobe la nan tout bagay. E chif blan pale. Al nan chif yo pou n wè si gen moun ki fè plis pase m. Se la pou n ale. Se la pou n ale. E li pral ba w bagay yo. E kounye a ban m tounen sou Big Fa. Big Fa, m sot di w talè a e se reyèl. Pa pale de rap. Ou pa t gen rapò a rap Ayiti. Nou la wi, n ap tande. N ap tande yo. Ou pa t gen Manman w, fanmi w, tout se bon bon zanmi m ou men se timoun ki leve nan men m wè. Pa di m kounya m konprann lè Widem pale Widem respè pou ou, gen nèg ki te di m gen pwoblèm a trapè. M pa gen pwoblèm a trapè, m pa gen pwoblèm a trap alò. M gen pwoblèm a enpe nan trapè yo. Pase gen trapè Ayiti se pa fè pale moun mal monchè. Nèg yo sal pran bout fè met nan kou yo fè makak, nèg yo fè pale moun mal mesye. Sa e bagay moun fou. Se a nèg sa yo m gen pwoblèm. Avèk m gen pwoblèm a trapè ki ap fè mizik trap ki pap di anyen ladann ki serye. Gade yon trap map tande talè ou tap jwe yon bagay. Monchè, madanm yo pran fanm nan nan men w lan. Map tande gon nèg ki fè mizik, jou kòb la tonbe l pral achte lò. Wè nèg sa kòmsi li enspire yon bagay. Wap pran baji, wap gen anpil trap ki rèd. M fè trap, men m pale bagay ladan yo. Se fè trap wap fè ou, a, yeah, epi w nan lari a met bout fè nan kou, fè grimas, bagay. Nèg wap gad Widem, Widem, ok. M al New Jersey, New Jersey m t ale m al jwe, m wè nèg la sou ti Bentley li fè, li ka fè, li ka fè trap li menm. Ok, Big Fam tounen sou ou. Kreye mouvman rap state. Se anba se Se anba nou leve ki fè w te konn wè n ap rap. Èske se Etazini w te fèt? Ou vin gen rezidans ou vin Etazini men rap la se Ayiti ou gen ou vin kòmanse adapte w avè l. Ok m konprann m ka konprann jan Widem di a ou vin nan rap state pou diferansye lokasyon w. La m dakò l. Men m pa vle nou di m se tankou fè yon mouvman rap state ok. Big Fwa w ap di w fè rap state. Konbyen radyo k pase rap state rap ou fè a nan isi Etazini? Di m. Zewo. Poukisa ou dènye monte desann w al fè pwomosyon mizik ou Ayiti ou ta ret isit nèt? Konbyen fwa w jwe yon pwogram yo peye w 3000 dola ameriken pou w jwe isi? Konbyen fwa yo w ap fè rap state se pa sa w di w ap fè? Se yon mouvman l ye. Se sa w vle di m. Konbyen fwa kòmsi yo rele w nan BET vin pèfòme a rap w ap fè a vin sesi? Nou tout k ap fè rap la, n ap fè rap ayisyen nan yon lòt peyi, nou just bezwen fè rap la, nou fè l pa rapò a pozisyon nou. But men rap ayisyen n ap fè, nou pa gen rap state ankenn rap state n ap fè. Because lè n fè l nou pa pase, nou pa fè jwe nan radyo isit, nou pa pran gwo kontra isit. Se Ayiti n bezwen al pase, al fè pwomosyon. M pa gen pwoblèm ak kenn rapè isit. Dayè m frape a tout nèg. Depi nèg la gen bon m frape. Biggie Style respè pou misye, misye afè pa m. Black PJ nèg sa yo tout nèg sa yo afè pa m. Epi gon lòt bagay Big Fa di ankò fò m met presizyon. Big Fa, Pa gon nèg k ap fè rap state ki pa ta renmen chante a ni Fantom, ni Izolan, ni Franco Love, ni Roody Roodboy, ni whatever sa l ye a. Pa gon nèg k ap fè rap state ki pa ta renmen chante avè nou youn nan. Paske depi w di Fantom, ou di Izolan, ou di lòt nèg Rockfam, ou di sesi, se yon pakèt bagay ou di. Pa di w pa konn mande moun featuring, pa bay tèt ou manti. Pa di w fè mizik avè m paske m se zanmi manman w, zanmi papa w. E sa k fè m se di w ret reyèl. Ret reyèl. Pa fè mouvman fake, ret reyèl. Pa gon moun k ap wè Blaze-One pou w pa mande l chante. Pou w pa mande l fè mizik. E Fantom, e misye anba live lan jiskaprezan, ou pa dakò avèk misye k ap di. Big, m ap pale a Big Fa, Big Fa pa gen dwa ap di m l ap fè rap state, rap state Big Fa, l pa ta desann al fè pwomosyon mizik li Ayiti. Li pa ta bezwen mizik pase nan Ayiti, li ta dwe siviv avèk rap state la la. E Big Fa bay wap kite rap la, si ou fè bagay sa e lach ou lach. Paske ou pa ka leve nan ba pe choz kont prensip bay la se goumen pou sa w kwè jiskobou epi rèd, ou di w bay vag. Si se yon estrateji pou fè bòz, paske m wè nèg yo fè bòz a tout bagay dènye jou yo la. Nèg yo fè bòz a tout bagay, menm bagay lavi, lasante nèg, nèg fè bòz avè l. Bon, de kisa w vle pale Tapajè? De tout bagay ou konnen kwa m ye, m wè nèg yo fè bòz a tout bagay. Non, mwen lè m di w de kisa w vle pale a, ou di de la sante, de tout bagay. Ou konnen mwen menm just, si m ap, si m ap anime yon bagay. Ann serye mesye, Roody se Roody bon e frè m. Men Roody, m te pran piti lè m tande bagay bay la. Men lè w ap tande entèvyou Roody a, pa gen kesyon ou di m te malad vre. Pa bay tèt nou manti. Men bon lemond, pi gwo peyi ke peyi poko jwenn remèd pou pou jere maladi pou Roody gentan geri li menm. Epi nan 15 moun ki malad e sèl Roody ki geri pase Roody e pitit wa, pitit prezidan, pitit minis. Fò n pa bay tèt nou manti sa. Oh, alò di kesyon. E pa rapò avèk 15 moun ki enfekte yo, poukisa ou di se pou di poukisa se sèl Roody ki geri? Ki geri lòt yo pa geri si yo ka trete konsa. Pandan Donk sa vle di, daprè ou menm, si pou Roody ta di l geri, fòk ke lemond ta geri, paske Ayiti se ta dènye kote ki ta dwe jwenn medikaman sa. Si Roody, si Roody te gen maladi a vre, Roody pako geri. Paske pa gen moun ki geri la. Paske yo poko jwenn remèd pou li. Pa gen moun ki geri. Men misye te lopital, misye etèni l fè prè de 8 jou. Konbyen foto, konbyen foto, konbyen foto yo te poste? Mwen menm lè m te pran kou an, yo te poste foto m tout lopital la. Konbyen fwa yo te montre Roody lopital? M pa tande non. Konbyen fwa yo te montre Roody lopital? E bon nou pa gen foto paske nan video Roody an li te di ke nan live lan, m te gade live lan, misye di li pat gen telefòn nan menl, yo te pran telefòn li, yo te bay madanm li, li fè tout jou san telefòn. Non men kanmenm gon medya k pral kouvril, e lè m te pran kou an m te pran dife a medya pat vin kouvrim kote m te ye a. Oh sa vle di ou twouve tout sa yo Roody gen valè atis la. Roody gen valè, Roody son gwo bout atis menm jan a Fantom li ye. Bon, si yo pat gen bagay, depi laprès te gentan konn Roody genyen l fò yo tal verifye. Bon ann kite paj sa, e pa paj sa. Nou nan paj rap state bagay. Ann ret la. Ok, ok, pa gen danje. Pa gen danje. Pou Widem ki pale a m bay misye respè, respè pou misye paske se yon piti m kwaze avè l m pale avè l deja e pa premye fwa l di se mo se idòl se idòl li m ye m respekte l. Ou konprann? M respekte misye but Men afè rap state la m pa gon pwoblèm kòmsi nèg kap fè rap state epa dim mwen Big Fa ap pale tankou se dim di nèg kap fè rap state pa rapè epa sa Fantom di chaje bèl rapè kap fè rap state m pa tap fè mizik a Big Fa sil pat konn rap m pa tap fè mizik a Big Fa sil pat ka rap m pa tap fè mizik a Bastè Brens sil pat gen rapè chaje gwo bout rapè nan rap state nan rap state jan yo di la men pa gen mouvman k rele rap state vre. Pa gen mouvman k rele rap state. Men sa w di a tout nèg sa yo kounye a, sa w di a tout nèg sa yo jiskaprezan ki nan live lan la k ap di rap state li ye, rap state li ye. Ah bon sa ideyoloji nèg yo, m pa ka goumen a ideyoloji nèg yo. Nèg yo ka kenbe l konsa. Men sof ke nèg k ap di rap state, rap state yo, fòk yo fè rap state yo a jwe nan radyo isi. Fòk yo jwe pou 3000 dola jan Fantom ap jwe lè l rive Ayiti, lè l ap vini isit yo peye l 2000 dola, yo peye tikè l, yo peye otèl li. Lè l pral an Frans, lè l pral nenpòt kote, fòk yo fè sa tou. Se pa fè rap state epi ou pral ou pral ponche bay blan anlè pou w peye bil ou non papa. Mwen menm m pran rap pou pwofesyon m. M pa vle nèg jwe avè l. M pa vle nèg jwe avè l. Nèg a ou fò, Big Fa fò, Master Brain fò, lòt nèg fò. Master Brain li menm, ou panse si Master Brain t ap vann tèt li, si rap state t ap bay Master Brain lè l t ap ye, Master Brain t ap nan menm level avèk Fantom ni Izolan ni tout nèg wi. Fò n pa bay tèt nou manti, Big Fa t ap lwen tou wi. Di Big Fa, mande Big Fa konbyen kòb rap li manje deja pandan l ap di rap state la. Sa vle di daprè ou Big Fa poko janm manje rap kòb rap rap rap. Konbyen konbyen pwogram li jwe pou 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 gwo kòb deja pou rap state la. Di Big Fa tou si yap fè yon gwo pwogram e pa paske yo pa gen talan isi si yap fè yon gwo pwogram e nan nan eta rap kreyòl ozetazini yap e lè yo fin pran tout rapè ki ap mache Ayiti yo lè Baky lè Fantom lè Blaze One lè Wendy lè dis lè dat yap yap panse a de twa grenn nèg isi. Oh, ok, ok, ok. Mwen la, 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 la m dakò tou, wi. La m dakò tou. Non, se la reyalite a m konnen. Se vre. Sa e reyalite a m ap bay nèg yo. Si rap state t ap mache, jan w te di dènyeman, Baky te vin la, li pa t ap vire kò l pou l ap chante kounye a. Li ta kontinye fè rap. Depi nèg yo travèse, yo wè, yo wè rap la se Ayiti li ye, makèt, makèt ki konso. Big Fa, m ap konprann Big Fa di m li ap fè rap nan state Ozetazini, men se rap ayisyen l ap fè, rap state la yo mete l pou diferansye yo pa rapò a nèg k ap viv Ayiti. La m Èske m ka ba w yon ideyoloji ki sanble avè w? E mwen, daprè mwen menm, kèlkeswa nèg k ap fè rap state oubyen k ap fè rap nan state, e m panse objektif prensipal nèg la, se rive ateri nan nivo Franco ateri, Fantom ateri, Zola ateri, pou l desann anba vin fè kòb li. Wi, m panse se sa objektif la ye. Egzakteman. Bon, bon gade yon nèg. Gade yon nèg ki pa menm, ki ret nan state, ki pa menm ap fè rap nan, li desann li te ke tounen Ayiti ba bay Nicole. Li pa fè zanmi m wi. Papi. Si w asiste l fè tout festival avèk babay Nicole. Misye ka pale, li ka di li fè rap, li fè kòb. Men, pa ko gon nèg la k ap fè rap state pandan gen anpil nèg ki fò la. Mwen m kwaze anpil nèg ki fò la. M p ap achte figi moun. Gen PJ Dabò, se youn nan rapè m renmen, m renmen stil misye. Gen Black PJ, m renmen stil jan misye rap. Gen Biggie Style, gen Big Fa Master, Brain Thompson, mwen menm jan m sot di a. Gen anpil nèg ki t ap rap Ayiti, lè yo vin la pote kò nan rap se ta yo vin regrese paske reyalite yo t ap viv Ayiti yo t ap chante a, yo pa ka chante l ankò. E ou wè Clio N mesye, nan premye rapè m te renmen tande konsa non patizan. Men m ap tande Clio N k ap rap. Clio N te gon volim flo. Oh, mwen menm tou man, mwen menm tou man. Yo, m te tèlman renmen Clio N, se yon bagay grav mwen. Map di Cleon m te konnen konsa menn. E pa rap li pap byen rap non, men modèl rap Cleon te genyen. Ah monchè, Cleon, monchè, Cleon, Cleon regrese totalman dò. Totalman. E m di misye sa chak jou tou. M di Cleon ou se yon rapè ke m renmen anpil. Mwen depi lè w al rete nan state, brother, ou pa gen Cleon, ou pèdi nenpòt 60, 40 pousan nan Cleon nan menn. Non, a monchè. Ann serye monchè. Mwen menm, mwen m pral pran pawòl. Kòmsi m pa ta ka gen rezidans deja bon m te marye yon fi m fè 13 an avè l m te ka gen rezidans mwen. Men m rive bon, m gen madanm mwen k amerikèn, pitit mwen amerikèn. M te gen dwa gen rezidans mwen. E pa sa nan tèt mwen. M just konnen la m ap vin la pou m vin wè fanmi m. Lè m vin la m pa gen anyen bon si rap, si si te gen rap state, fò rap state ta ap fè bon kot gwo pwogram k ap fèt la. Pou pandan m chita la pou m ta pral pou m ta pral jwe m al fè kòb mwen. Si se pa yon pwomotè k ap fè yon festival rele Fantom pou l fè kòb li isit. E Ayiti m fè tout richès mwen menm. Tout sa m gen Ayiti. Yeah, sa e klè. Ou pa konprann? M pa gen pwoblèm avèk nèg yo. Yo vle diferansye yo de rap. Ou wè, m pa manti m te pi renmen slogan dyasporap la. Dyasporap la. Yes, sa a, ou gentan konprann diferans lan. Men, on fwa Big Fat pale, li di, bagay. Pa gen moun ki gen pwoblèm avèk mouvman rap state ou. Pa gen pwoblèm, moun ki gen pwoblèm avèk rap, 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 nèg rapè rap state. Mwen si m te gen pwoblèm avèk rapè rap state, m pa t ap fè mizik avè yo. Men jan Big Fat ap pale kòmsi se yon bòs li se sesi ou sela. Big Fat, fò w kontwole emosyon w, pa mete kò w nan nivo w pa ye a. Ok. Pa mete kò w nan nivo w pa ye kòmsi w pa bezwen moun. Pa gen moun ki pa bezwen moun nan lavi Big Fat monchè. Ou fò w pa konn mande moun featuring. Kòman ou pa konn mande moun featuring? Yo Fantom ou rele ki non w genyen deja? Kisa w fè deja pou w pa bezwen moun featuring? Bon mwen menm, si se pat Barikad se kounya m tap kòmanse rap, m ta pral mande Master Brain featuring pase l gentan gon w non. M tap mande Franco Love yon featuring pase l gentan gon w non. Pase mwen menm, si m pat, si moun pat konn mande m featuring kòmsi m wè w gen talan pou m ba w limyè gen de moun ki egziste jodi a w pa tap konnen yo. Yes. Sa vle di opinyon pa w pa aksepte misye di, kòmsi daprè ou menm Big Fat mete l nan nivo ke l poko ye. Big Fat kòmsi lap pale se tankou lap di m rap state fò la e kòmsi m gon pwoblèm ak rap state. M pa gon pwoblèm ak rapè nan state. Ki pwoblèm bon m gen pwoblèm ak rapè nan state epi m fè mizik avè anpil ladan yo. M just pa renmen kòmsi wout nap ba li a. E jan Big Fat ap pale kòmsi rap state la kòmsi se tankou l vin anfas nèg kap rap an Ayiti yo. Big Fat ou pako gen zen sa, ou pa gen fas sa sou tèt djòl ou. Ou pako gen fas sa sou tèt djòl ou. M pa panse misye ap panse yon bagay konsa. Non, e konsa m konprann, e konsa m konprann jan Big Fat pale a. Poukisa m pa, poukisa m pa janm di w jan Witen ap pale, Witen pale jan l pale pou l pale a li menm. Witen gen gen stil li m gen m pa gen pwoblèm avèk bagay. Men Big Fat, vas-y mon sa fè m di w swa reyèl mon pote. Swa reyèl. Ok. M pa panse misye ap mete l anfas nou an, m pa kwè. Gad Diòzi mesye. Gade gade Diòzi mesye. Diòzi pou sa Diòzi fè nan rap an Ayiti. Gad Diòzi vin la èske nou wè Diòzi nou wè Diòzi inegzistan? Yo, sa sa fè m mal e e e m ap fè yon Non men men nou pa ka blame frè a non. Nou pa ka blame frè a non li gen rezon l pou sa wi. Chak nèg gen rezon yo. Sa k di w li t ap gon sa k di w li t ap gon lòt chans ankò. M ap rele, m ap fè yon emisyon a misye, m panse misye ap misye ap disponib pou pale ak moun yo. Gad kijan Ayiti vin an, gad kijan Ayiti vin an radòt la. Si m pa t gentan rele Fantom, Izolan pa t rele Izolan, men ou pa t gentan gen ti sa pou genyen. Èske ou panse nou t ap gen aksè sa pou n vin la? Nou pa ka blame misye. Bòdè, bòdè. Bagay la di wi bòdè. Kalkil yo, lè w nèg fè kalkil mal, ou pap viv reyalite nèg la, ou pa ka di l anyen non. Ale dousman. E Big pa bezwen reponn wi Fantom, ou konnen se yon emisyon mwen m ap fè ansanm avè w. Big pa bezwen reponn, pa gen danje, pa gen danje. Yes. E Big Fa, Big Fa ou gen dwa lapawòl. Nou.